nap fè zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thelemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a nou pote yon plis detay pou ou konsènan de kòb Brezil ap bay la. Nou konnen tou dènyèman nou te lage yon videyo pou nou te moutre w kòman ou kapab anrejistre e pou w ka resevwa lajan sa a, oubyen ou menm ki te deja anrejistre swa fè Bolsa Familiar e kòman ou menm ou kapab resevwa lajan sa a. Men, gen nou jwenn anpil kesyon, nou jwenn anpil moun ki poze nou kèk kesyon ki gen difikilte swa sou aplikasyon an, oubyen ki tande kèk grenn moun kòmanse resevwa, tèt yo cho, swa yo ale nan kacha oubyen y ale fè rechèch pou yo ka konnen kisa yo jwenn swa enfòmasyon an, enfòmasyon pa yo a, yo an analiz, yo gen difikilte, alò yo ap poze kesyon pou yo konnen sa k fè sa, ou kisa ki koz sa, gen moun menm ki menm poze m kesyon fè konnen ke èske yon moun, si lè yo depoze kòb lan, yo di yo si yo pa fè tèl bagay, yo p ap jwenn kòb lan. Nou vin pote tout ti detay sa yo ba ou nan videyo sa a. Pou nou montre w kòman sa fonksyone e pou nou ka ede w ou menm pou w ka fè tout pwosesis yo dirèk oubyen dwat jis pou w ka resevwa lajan sa a. Byen, e n ap mande w yon sèl bagay si toutfwa w ap swiv nou sou aplikasyon an silvouplè pa ezite enskri sou chanèl lan e oubyen si se sou Facebook like paj lan e pa ezite pataje videyo sa a avèk yon fanmi w zanmi w pou w ka ede yo si toutfwa yo ta gen difikilte sa a pou yo ka rezoud sa. Byen. E mèsi, ann ale. Men sa k pase. Premyè difikilte gen moun ki di m yo jwenn sou aplikasyon ke m te bay lan nan premye videyo a pou w te ka anrejistre jis pou te ka voye enfòmasyon yo ale. Lè yo apwouve w pou w te ka jwenn 600 reyay sa ke Brezil ap bay lan, ki se Auxílio Emergencial lan. Premyè difikilte, premyè kesyon ke mwen jwenn, gen moun ki antre sou aplikasyon an, yo fè yo konnen ke yo nan Cadastro Único. Pa egzanp, yo klike sou Realizar sua solicitação, yo mande yo enfòmasyon yo, non yo, CPF yo, dat de nesans yo, epi non manman yo. Lè yo mete l, yo di yo yo nan Cadastro Único. Gen moun ki gen difikilte ak sa, gen moun ki gen pwoblèm, gen moun ki pa konprann tou. Kisa l ye? Se moun ki te deja enskri nan bous familyal yo, depi w mete enfòmasyon sou aplikasyon an, li di w te nan Cadastro Único, sa vle di ou menm ou pa bezwen enskri. Si toutfwa w te deja enskri nan bous familyal, ou pa bezwen enskri. Se sa ki pèmèt ke yo p ap ka pran 2 enfòmasyon. Premye enfòmasyon te gen nan bous familyal la, yo mete l, yo rale l otomatikman pou yo lage l sou sit gouvènman an. Byen. Dezyèm difikilte gen moun ki jwenn, kisa l ye? Gen moun lè yo monte sou aplikasyon an, yo fè yo konnen ke yo pa rankontre enfòmasyon pou yo nan se sou CPF yo bay la. Gen 2 bagay ki ka koz sa. Kisa l ye? Paske mwen jwenn 2 difikilte lè m t ap fè yon anrejistreman pou kèk moun sou aplikasyon an. Premye bagay se petèt ka non manman w, non manman w gen dwa gen erè oubyen yo gen dwa nan anrejistreman sou resèt federal lan, yo gen dwa mete non manman w, yo ekri non manman w yon fason, oubyen kote pou yo te mete prenon an yo mete non, kote pou yo mete non an yo mete prenon. Sa ka rann ou lè ou menm ou panse se konsa l ekri, w al ekri l yon fason, epi sa ka ba w tout difikilte sa yo. Dezyèm bagay ki ka koz sa, CPF ou ka dezaktive oubyen dezaktyalize sou sistèm Receita Federal. Sa vle di ou gen yon sèl bagay pou fè, swa ou monte sou sit federal, alò sit federal lan, ou ale aktyalize CPF lan, oubyen ou ale nan yon ajan, alò yon biwo ki fè CPF yo, kote ou te fè CPF lan, nan nenpòt biwo ke yo fè yo, pou ale pou al reyaktyalize CPF lan. Se sa ki koz lè ou mete enfòmasyon yo di w yo pa rankontre ankenn enfòmasyon pou enfòmasyon ke ou menm ou bay yo, yo pa rankontre enfòmasyon sa yo sou sistèm nan. Twazyèm difikilte moun nan ka jwenn sou aplikasyon an se lè moun nan al verifye enfòmasyon li sou aplikasyon an, lè l klike sou acompanhar sua solicitação, li jwenn ke yo di li dosye l la li an analiz, e gen moun ki ale ladan li make apwouve, e sa vle di kisa k pase? Moun sa yo ki make apwouve an, li petèt ka moun ki te enskri nan sou bous familyal. Alò, jeneralman, moun ki te enskri sou bous familyal deja, e avan 23 mas, moun ki te deja enskri nan bous familyal, tout enfòmasyon sa yo deja sou gouvènman an, se moun sa yo, yo kòmanse avè yo avan. Dezyèm bagay ki ka koz sa, Nou konnen gen moun ki enskri sou aplikasyon an, gen moun ki te enskri avan, gen moun ki enskri aprè. E chak enfòmasyon sa yo prale e jwenn pou yo fè yon analiz sou yo, sou sistèm Cacha a. E enfòmasyon sa yo gen kèk grenn moun yo kòmanse pran sitou pou yè ki sot kite 14 lan, yo pran enfòmasyon sa yo pou yo kòmanse apwouve kèk moun. E ou ka jwenn ke gen moun ki apwouve avan w menm lè l te enskri sou aplikasyon an, oubyen gen moun ki an analiz toujou. Pa etone w, e y ap rive sou ou, chak moun ap jwenn repons yo, e men sèlman n ap fè w konnen ke lajan sa a, li sèlman pwobab, li gen plis posibilite pou moun ki p ap travay. Si toutfwa w ap travay, e li raman pou w ta jwenn lajan sa a. Alò, katriyèm difikilte e dènye difikilte ke gen kèk moun ki jwenn, kisa l ye? E gen moun ki enskri sou Cadastro Único ki pa konn kilè lajan li apwouve oubyen ki pa konn kilè lajan sa a li menm l ap libere. Li oblije ale nan bank lan, lè l rive nan bank lan, yo ba li yon papye, swa pou l enskri nan aplikasyon an oubyen pou l, yo ba li yon papye ki make Caixa Tem pou l desann aplikasyon an, men sa l ye. E moun sa yo, yo ka toujou akonpanye pou yo wè lè yo apwouve. Paske, kòman w kapab akonpanye si toutfwa w enskri nan bous familyal? W ap sèlman ale fè kòmsi w ap enskri sou aplikasyon an, w ap klike sou Realizar sua solicitação. Epi lè w klike sou li, w ap mete tout enfòmasyon pa w sou li nòmalman, kòrèkteman. Epi w ap klike sou Continuer. Lè w klike sou Continuer, sa k pral rive? Li pral montre w si toutfwa yo apwouve w, nòmalman l ap make apwouve. Ou pa bezwen kòmsi al klike nan dezyèm opsyon an pou al akonpanye swa solisitasyon lan. W ap sèlman klike nan premye a, w ap mete tout enfòmasyon yo, e l ap make apwouve. Men si toutfwa l pa make apwouve, swa pou fè yon ti tann ke w apwouve oubyen w pa elijib pou jwenn lajan sa a. Byen. Nou espere ke nou satisfè w de tout enfòmasyon yo e n ap fè w konnen nou disponib, ou ka toujou kite enfòmasyon pou nou oubyen ou ka toujou ekri nou jan w konn fè l lan. E pa bliye kite yon like pou nou e pataje videyo sa a. Nou espere ke w ap fè yon gwo byen. Mèsi, à la prochaine!